M konn afè nou pa bon, se vre. Men, achte ti gòdèt sèl nou, mete lakay nou. Achte ti godèt mayi moulen nou, mete lakay nou. Nou ba nou tan sa a. Achte ti dlo, mete lakay nou. Milimèt kredi, achte ti chabon, mete lakay nou. Achte epis, mete lakay nou. Paske nan jou k ap vini la yo, peyi a pral fèmen totalman. La République sera fermée pour exiger le respect de la Constitution. Toutes les villes seront debout comme une seule femme, comme un seul homme, pour exiger le respect de la Constitution. Peyi a ap bare, les routes seront bloquées pour exiger le respect de la Constitution. L'article 134-2 de la Constitution est clair. E nan batay pou nou jwenn respè konstitisyon an, n ap angaje nou avèk tout fòs nou, avèk tout kouraj nou. Mwen di l ankò tout moun, mete ti bagay lakay ou, paske le pays sera fermé dans les jours qui viennent pour exiger le respect de la Constitution. Gen 13 milyon moun nan peyi a. 13 milyon moun pa ka kwaze bra yo pou nou kite 2 3 ti vakabon, Jovenel Moïse avèk 2 3 lòt nèg ankò, plis 2 3 nèg ki nan lapolis, pran peyi an otaj, pou yo kraze konstitisyon, kraze lwa, fè kidnaping, vyole moun, kidnape moun, touye moun. On ne peut pas accepter ça. E jodi a, se pou yon kesyon de dechoukaj, se manda konstitisyonèl Jovenel Moïse ki fini. Et nous exigeons avec force le respect de l'article 134-2 de la Constitution. E nou mande sektè prive a pou li entèvni, pou yo sispann tete lang a Jovenel, pou yo di Jovenel, sa k pral pase la a, se ou k ap pwovoke l, paske ou konnen byen manda w fini, e si w chwazi kenbe pouvwa a, odela de tan konstitisyon an di pou w pase, si gen dezòd ki pase nan peyi a, se ou k ap responsab. Si gen dechoukaj, se ou k ap responsab. Si gen kraze brize, se Jovenel k ap responsab. Nous sommes une opposition pacifique, une opposition républicaine. Et attention, nous ne sommes pas des imbéciles. Nous n'allons pas nous croiser les bras pour permettre à un petit groupe de voyous de prendre en otage notre pays et notre jeune démocratie en construction. Voilà pourquoi nou di, mesaj la klè, e se jodi a menm ke batay la kòmanse. Tout rejyon dè Palm, soti Gresye, pase Leyogàn, pase Gran Gwav, Ti Gwav, Miragwàn, n ap ye demen lakay senatè Cassy, rive Okay, tout zòn sa yo nan jou k ap vini yo ap bloke. Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil, Kwadèboukè, Mirebalè, Akayè, Kabarè, Senmak, Gonayiv, Okap, tout peyi a, tout 10 depatman fèt pou bloke nan jou k ap vin la yo pou egzije respè atik 134-2 konstitisyon an. Nou klè sou sa, nou p ap bat ba nan batay politik sa. Fòk gon tranzisyon de ripti ki pou fè pwosè Petwo Karibe, pwosè masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy. Fòk gon yon tranzisyon de ripti pou n fè konferans nasyonal la, pou n kraze sistèm peze souse a. E nou mande tout moun pou yo pran responsabilite yo. Nou felisite sektè pwotestan an ki, kòm un sèl òm, kòm une sèl fanm, mande respè atik 134-2 konstitisyon an. Nou espere legliz katolik, relijyon pa m nan, li pral fè l tou. Nou espere sektè prive ap fè l. Nou espere tout moun ap pran responsabilite yo. Men une chose est sûre, menm si gen anpil moun ki pa vle, moun ki konsèvatè, men les masses populaires, moun k ap viv nan katye popilè yo, chofè motosiklèt, fanm, gason k p ap travay, wi, moun ki pa ka peye kay pou yo rete, moun ki pa ka peye lekòl pou pitit yo, moun ki pa ka manje, moun sa yo, nan jou k ap vini an, yo pral pran responsabilite yo pou fè respekte atik 134-2 konstitisyon an. E mwen espere Lespri zansèt nou yo akonpaye nou, gide nou nan dènyè faz batay la. Mèsi anpil, Senatè Cassy. Jodi a mèkredi 20 janvye 2021, nan non Komite Mobilizasyon Sitwayèn pou Respè Konstitisyon an, ki te lanse gwo jounen manifestasyon nasyonal jodi a nan tout peyi a. Nan non direksyon politik opozisyon demokratik la, DIRPOD, nan non sektè demokratik e popilè a, nan non tout lòt gwoup ki nan batay, AAA, Senatè Latortue fèk sot pale la a, nou felisite pèp ayisyen an. ki masivman, pa bann pa pakèt, desann nan lari, nan tout peyi a, pou egzije respè konstitisyon an, respè atik 134-2 konstitisyon an, ki di trè klèman, kèlkeswa lè Jovenel Moïse te antre an fonksyon, manda l kòmanse 7 fevriye 2016 e l ap fini 7 fevriye 2021. O non de Jezi, n ap dechouke li. Jodi a, manifestasyon jodi a, jounen mobilizasyon jodi a, se pou di Biden ki pran pouvwa Ozetazini Damerik, ke Donald Trump fè tout manda l la, l ap sipòte yon bann delenkan pa bò isit, yon bann vakabon, yon bann vwayou, yon bann sansal ki masakre popilasyon Lasalin, Bèlè, Site Solèy, Kafou Fèy, ki vyole dwa moun, ki vòlè tout kòb peyi a. Nou espere ke Ameriken, avèk Joe Biden, ap sispann sipòte asasen. Nou espere avèk Joe Biden, Ameriken ap sispann sipòte yon rejim kriminèl. Nou espere kominote entènasyonal la ap konprann ke manda konstitisyonèl Jovenel Moïse la, l ap fini 7 fevriye 2021. Jodi a nou devan anbasad amerikèn. Nan Pòtoprens, nou tout wè ki sa k pase. Te genyen dè dizèn de milye de sitwayen ki soti Channmas. Yo te gentan kòmanse tire bal, tire gaz sou nou. Genyen ki t ap tann nou Taba. Genyen ki te deja rive Kafou Ayopò. Genyen k ap sot Petyonvil ki potko rive. Ebyen, rive Kafou Ayopò, Lapolis Nasyonal Dayiti, notre police, li itilize lavyolans pou l kraze yon manifestasyon pasifik. Sa vle di jodi a an Ayiti, konstitisyon an pa respekte. Manda Jovenel Moïse fini, l soti pou l kenbe pouvwa. Konstitisyon an ba nou dwa pou nou manifeste, yo pa dakò. Men n ap di, devan la face du monde, devan lokal anbasad amerikèn jodi a, devan pèp ayisyen an, ke mobilizasyon an, se jodi a menm li kòmanse. Batay pou respè atik 134-2 konstitisyon an, se jodi a menm li kòmanse. E mwen menm, avoka, mwen te toujou di zanmi m yo, frè m yo, kamarad militan yo ki nan opozisyon an, depi n ap fè manifestasyon, fòk nou toujou avèti lapolis konfòmeman a la konstitisyon. E se sa k fè, 18 janvye 2021, nou te pran yon huissier cour de cassation. Nou voye di lapolis ap gen yon manifestasyon k ap soti plizyè kote k ap vin devan anbasad amerikèn. Nou di lapolis, men pakou manifestasyon an. E se Paul Ménard menm, direktè depatmantal lapolis Lwès, nou te ekri pou nou voye notifikasyon lapolis la bay pou manifestasyon jodi a. Jodi a nou konstate lapolis kraze yon manifestasyon pasifik. Lapolis tonbe nan pyèj yon pouvwa kowonpi, yon pouvwa kriminèl, yon pouvwa pèp la rejte pou li itilize lafòs pou l kraze yon manifestasyon pasifik. La police n'a pas ce droit. Lapolis pa gen dwa atake de sitwayen k ap defann dwa demokratik yo. E sa fè mwen, mwen di, mwen p ap ekri lapolis ankò avèk men m pou m mande yo vin bay sekirite nan manifestasyon. M p ap fè l ankò. Mwen menm kòm avoka mwen di l, mwen p ap ekri lapolis ankò pou m di yo vin bay sekirite nan manifestasyon, pou m avèti yo ap gen manifestasyon pral tèl kote, men pakou manifestasyon, mwen menm mwen p ap fè l. E mwen di popilasyon an pou yo pran tout dispozisyon pou fè atik 134-2 konstitisyon an respekte. Tout moun k ap tande m la, kèlkeswa kote ou ye.